Bon, fòk mwen di w, nou wè bagay sa sou entènèt, sou rezo yo. E kote ke yo, m tande gen manda, e pami non yo mete yo, yo mete non m. E fòk mwen di w, sa rantre nan kad represyon ke y ap fè pou kreye diktati ke m t ap pale an. Men diktati sa se pou yo kapab repran pouvwa, pou pwosè Petro Caribe pa fèt, pou dosye Dermalog pa poze kòm pwoblèm, pou non prezidan ki 69 fwa nan rapò pou yo sove de sa, pou lòt moun ankò ki pwòch ansyen prezidan pou yo chape yo de sa lajistis ap fè, ta dwe fè. Nou menm, nou klè. Depi lè m fin fè kanaval Vye Tikras, fòk mwen di w devan lakay mwen la, m wè 2 machin san plak ki pase plizyè fwa. Gen yonn nan yo ki fè prè de inèdtan kanpe la. Nou menm n ap kontwole yo e nou pa konn kisa yo te vin fè devan lakay la. Anpil kout fil rive sou telefòn mwen ap entimide m, ap eseye entimide m. Sou baz, m di zam se pouvwa ki fè zam rantre nan dwàn. Efektivman, se pouvwa a k ap fè zam rantre anndan peyi a. Kòman w ta vle pou gon dwàn antre mwen menm avèk mesye tèt kale sa yo, antre nou mesye? Nou pa konnen dwàn nan se nan men w prive l ye? Alò se nou panse pèp ayisyen an pa konnen se nan dwàn nan tout kagezon zam sa yo pase? Ki wout pou zam nan fè pou l antre anndan peyi an? Èske nou fè zam anndan peyi an? Èske Ti Jozèf fè zam? Èske Ti Sentaniz fè zam? Ki moun ki gen pouvwa sou dwàn nan? Enben, depi lè m fin poze pwoblèm sa, gen de bawon nan sektè prive a, ki yo menm tou nan lojik fè kontenè zam rantre, ki mete avèk ansyen prezidan, m tande yo te nan reyinyon, Michel Martelly te nan reyinyon tou, yo di ke fòk yo jwenn bout Kato. Yonn nan premye pyèj yo tann, yo ta pral ban m yon cha pyeje Jakmèl. Yo ta pral ban m yon cha pyeje. E se sa k fè nou redi l ankò nan mizik la, Pyè Danmbala se wozo, kote n pase n siye non nou. Mwen se pitit papa Pyè Danmbala, kote m pase m siye non. Se pa san rezon m te di l nan kanaval la. Se paske m te konnen efektivman pawòl nou ta pral pale yo, lamafya pa t ap vle tande l. Ebyen, nan rankont Mateli sa avèk mesye yo, yo di, toutaske yo pa mete m on kote, yo pa fè sa yo gen pou yo fè avè m, y ap toujou gen difikilte nan depatman Lwès. M ap di w sa, e m vle Mateli konnen. Li fè 2 entèvyou l site non m nan 2 radyo pandan kanaval la. Li pa t janm oze site non m, li site non m. Jodi a m ap tou bay Mateli repons sa a. M ap di w Mateli, met grenn nan bouda w vin fè politik avè m. Pa fè bagay lach. Pa itilize jistis pou ap mache anmède moun. Ou di w popilè, ou di w gen grenn nan bouda w, kanpe la. Se pa kòmsi m te ka di w w ap fè cho. Ou konnen m pa nan cho avè w, Mateli. M pa nan cho, m pa nan leve rad avè w mwen menm. Mwen m se yon nèg ki toujou depi lontan, depi lè m te byen avè w, ou te toujou konnen ki tip de moun ke m ye. Se nwa sur blan. M pa nan dwòg a nèg, m pa nan zam a nèg, m pa nan vòlè a nèg. M se yon moun ki te toujou fè efò m pou m rete dwat. Jodi a, jan w di l la w ta renmen 2022 pou m pa lib pou al nan eleksyon an nan depatman Lwès la, m pa gen pwoblèm Mateli, men met grenn nan bouda w pou fè l. Sèl bagay mwen vle w konnen, ou p ap ka mete dosye sou do Kato. Kato se yon moun ki sòti tou piti la nan sosyete a tout moun wè ki grandi. Se devan tout moun mwen grandi la. Ou pa ka fòje yon Kato bay pèp ayisyen an. Grenn bagay ke mesye yo gen pwoblèm, se paske m di se yo k mennen zam nan peyi. Men se nou vrèman ki mennen zam nan peyi a, mesye. Nou genlè panse pèp la pa konnen ki kantite kontenè zam k ap sòti nan dwàn nan k pral lakay nou. Se vagabon nou ye. N ap arete Ti Jozèf, n ap arete Ti Frantz, n ap arete Ti Sentaniz, n ap arete Mèsidye. Pandansetan, se nou k ap founi peyi a zam. Se nou k ap mache ame moun anndan peyi an. Lè pawòl sa yo rive sou nou, ou chita avèk ekip ou, ou di fòk yo fèmen m yon kote. Epi, sa k pral pase? M ta renmen konnen sa k pral pase. Antouka, jodi a, nou menm nou pa pral pran nan pwovokasyon vagabon. Sèl sa n ap di, kòm Mateli di l ta renmen m fèmen yon kote pou eleksyon 2022 a pran m anndan, m ap tann. Yo mete yon lis deyò, pami moun yo, yo mete non m e anpil lòt moun ankò y ap fè pwomo, y ap fè, y ap fè represyon sou yo. Mwen menm grenn bagay m vle nou konnen, si se pou nou ta fè m kouri kite peyi a, nou twonpe nou mesye. Don Kato pap janm kouri kite peyi Dayiti cheri m nan. Ayiti se lanmou m, se kè m, se lavi m. N ap tiye m ladan. Men kouri kite l jamè. Si nou vle vin pran m, nou gen dwa vini. Men m ba nou garanti, n ap oblije vini kòrèk avèk dosye nan men, paske m pa konn vòlè avèk nou. M pa t janm konn nan dwòg avèk nou, ni yè, ni jodi a, e m p ap janm ka fè l. Se sa k fè lè m ap pale, m pale klè, e m ap di, Michel Martelly, ou wè tout w ap site non m pa janm site non w, jodi a m site non w. Kòm nan reyinyon an ou di fòk 2022 pran m fèmen w kote, m ap tann nou fèmen m yon kote mesye, sou bout tè papa nou an. Bout tè papa w te goumen kite pou ou menm sèlman, m ap tann nou vin fèmen m sou li. E lòt bagay ke m ap di. Wi, mwen, ou pa fè kanaval. Wi, yo, nèg yo te pyeje, nèg yo te pare pou y al pyeje m nan yon cha Jakmèl. Men, e, m gen de moun ki trè pwòch yo, ki pwòch mwen tou, paske fòk nou pa bliye, se atis mwen ye tou, nou gen de moun nan mitan nou. Otomatikman yo fin fè plan yo an, m konnen. Mwen konnen, rapidman m chita avèk fanmi Brothers, m chita avèk de twa lòt moun, epi nou di bon, nou pap, nou pap pran nan pyèj sa paske yon cha ou sou li ki pèdi fren, lè l pèdi fren se pa ou k mouri sèlman. Se tout moun ki t ap swiv ou yo k pral mouri. Ò, pou yon plezi 3 jou, m pa ka kosyone, m pa ka aksepte ap gade de moun k ap mouri devan m pandan m te gentan konnen nèg yo pyeje w, prepare yon cha pou yo ban mwen. E sou baz sa a, nou te di yo nou pa pral fè lajè, al fè lajè pou kont yo. E nou menm nou pa rantre nan lojik fè lajè sou kadav moun. Nou menm nou antre nan palman, nou itilize megafòn, nou itilize klòch pou yo tande vwa nou. E batay ke nou te toujou ap mennen an, se batay byennèt pou, se batay pou byennèt pèp ayisyen an, se batay pou salè moun, se batay pou bidjè kriminèl, se batay pou diferan lòt bagay ankò. Nou pa t janm gen anyen pèsonèl ke nou t ap regle. Sa vle di jodi a, mesye, si nou gen pou n vin pran m, Si nou gen pou n vin pran m, si nou ta renmen fèmen m yon kote jan Martelly di l la, nou ta renmen fèmen m yon kote pou eleksyon 2022 pran m anndan, jan Martelly swete l la, m ap tann nou. Men sèl bagay m ap di Martelly, ou di w gen grenn nan bouda w, sispann itilize lajistis peyi m, paske jan w itilize l jodi a, m ba w garanti l ap retounen kont ou. W ap mache fè dega, w ap mache manke moun dega, w ap mache di tout kalite bagay, jodi a w pèdi fren w ap rive sou mwen, enben m ap tann ou. Ba ou konnen depi lè m te byen avè w m pa janm pran nan, m pa janm pran nan, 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 nan ti presyon vagabon. Ou vle vin sou mwen, vin sou mwen, m ap tann ou. Ou popilè. Ou popilè. Ou popilè epi chak kote ou vwa menm 50, 50, 50 polisye. Ou janm wè m a polisye menm? Ou janm wè m a pil polisye? M pa wè m a pil polisye. Jodi a, ou santi depatman Lwès la lou nan men w. Se pa mwen ki fè l lou, ou te prezidan, ou te vle l lejè nan men w. Ou gen yon pakèt bagay ou te ka fè. Jodi a la se, ou pa wè, lè w parèt Kafou Ayewopò, ou pa wè sa, ou pa wè vyadik, ou pa wè l? Lè w rive lopital Simbin, ou pa wè l? Alò nou panse pèp la p ap pran nòt? Mache fè grimas tout kote, se sa k solisyon an. Alò atake m, an kounye a nou met non m nan manda, m ap tann nou mesye. M p ap kouri. M ap ret chita la. M ap ret chita la, m ap tann manda a vini. M ap tann nou vin arete m. M ap tann, sèl bagay mwen di nou. Pou m pa pale ankò, se yon sèl bagay n ap oblije fè, n ap oblije tiye m. E tiye m, nou p ap kapab. Paske se yon bann fèb nou ye, se yon bann kriminèl nou ye, nou pa gen pouvwa. Se pa sou tout moun nou gen pouvwa. Se pou m di w, kesyon manda a li rive la a, nou tande l. Mwen menm ak ekip mwen nou analize l. Men nou te gentan gen tout enfòmasyon ke Martelly te fè reyinyon an. E nan reyinyon an. Non, yo pa ka voye l. Yo pa ka voye l. Paske pou voye yon manda, fò gen yon rezon. Rezon Martelly bay pou yo atake m nan, rezon fòk yo mete m yon kote avan 2019, avan e pou eleksyon 2022. Sa sa vle di? Ou di w fò. Ou pa bezwen ap atake moun. An se menm jan nèg yo debake nan nò la pou yo moun pa konn sa yo t al fè nan nò. Yo tou mache a zam yo, ou wè yo gon bagay zam yo jwenn nan dwàn nan. Nèg yo tou debake a zam yo. Se gang, gang pwòp gang yo k ap goumen ankò. Ou pa wè menm yo menm ankò y ap tire sou pwòp tèt yo ankò. Se vagabon yo ye. M di Bondye mèsi moun Okap pa viktim twòp nan bagay sa. Paske nou te ka ranmase yon pakèt kadav Okap nan bagay vagabondaj nèg yo. Mwen di pèp ayisyen an rete veyatif. Mwen te toujou la pou m pale pawòl yo. E se pou pawòl nou souvan mafya isit vle fè m mal, vle fè m abi. Se pou pawòl nou yo ban m tout kalite non. Men sèl bagay nou menm m konnen nou konnen nan fon kè nou, m pa janm nan vagabondaj a moun, m pa janm nan vòlè a vagabon, m pa janm nan dwòg ni zam avèk vagabon isit. E sou baz sa, m ap di nèg yo, kòm se manda m tande yo genyen, ya vin a manda yo a, ya fè sa yo gen pou yo fè. Men pawòl sa k ap sòti nan bouch mwen an, l ap toujou sòti. Menm lè m te anchene, pawòl la ap toujou sòti, pa gen moun k ap ka retire l nan bouch mwen. Epi, m ap di pèp la, fè atansyon pou moun pa enfiltre mouvman nou, polisye yo sitou. Pa kite moun enfiltre mouvman nou, paske pouvwa sa, gon grenn pratik. Depi de twa moun reyini, yo di yo vle yon bagay, yo fofile nan mitan l, yo fè yon dega. Lè yo fin fè dega, epi w wè yo pwofite ap voye manda bay tout moun yo pè. Se pè yo pè. Ou wè lòt la di w se ti sant nan yo pran. Ki sant yo pran yo menm? Mwen m ta renmen konn ki sant yo pran yo menm. M ta byen renmen konnen ki sant yo pran ki fè y ap mache voye manda maten, midi, swa. Alò se sèl, ba yon sèl gwoup moun ki merite manda. Nou menm nou pa merite manda, e ti Jezi nou ye. Lanpadè nou achte sou tout wout yo, tout etèn, gagote lajan, nou pa merite manda. Yonn nan pwojè Petro Caribe yo pa fini, nou pa merite manda. Non nou 69 fwa nan rapò, kòb dèmalòg, pil lajan, nou pa merite manda. Se moun k ap mande pou, se moun k ap mande nou kont ki merite manda. Mesye, fòk nou pa bliye Ayiti se yon peyi ki frajil. M wè wi pou ti laj mwen, m wè isit wi. Gen moun ki zele! Aprè yo vin dou kou siwo.